Men pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, n ap pale. Yeah. Pwojè a pa vanse la. Timoun yo, fò nou ka kòmanse kalkile pou fakilte pou timoun yo la. Yo, kote nou ta voye timoun yo la? Antan Kiskeya, bagay sa la. Yon fwa m ta gad madanm nan. Veo! Veo! Kote l ye la? Ay. Chéri. Kòman w ye la? Vini m pale w non. Anfòm. Anfòm. Vini, vini fè w chita pou n ka pale. Pran ti dlo pou mwen dedan tou cheri. Dakò. Men dlo a. Ok, mèsi. M pase la. Pase la. Men mwen wi. Cheri, m byen di w, se yon kesyon fakilte timoun yo. M ap panse pou la, m ta wè, m poko wè ki kote m ta voye w la. Men avan tou m vle felisite w pou bon vant ou gen w ban nou timoun sa yo la, monchè, anfen, ou fè bon pitit. M felisite w, ou fè m renmen w plis. Ok? Cheri, m konprann tout sa w di m yo, m tande tou epi m kontan tou. Men fò w konnen timoun yo gen chwa pa yo, nou dwe kite yo pou yo chwazi. Se vre se nou k ap fè pou yo, men kote yo vle ale a, se yo menm k ap deside. E Chichi gentan gwo timoun, li bezwen al yon kote k ap fè l byen, nou pa ka fè chwa pou li. Sa w di a, ou di yon gwo pawòl vrèman vre. Ou di yon gwo pawòl, men ou konnen peyi a pa fin tèlman bon. Si se nan peyi a yo ta vle rete, gen de kote m p ap dakò pou y ale. Wi, mwen tankou Pòtoprens, m pa bezwen l pou yo. Ok, peyi a pa bon, se ke gen de kote m p ap dakò pou timoun yo ale. Yo ka toujou fè chwa yo vle, men kote yo vle, nenpòt kote m p ap dakò. Yo menm menm, y ap di nou kisa yo vle, epi nou menm si nou pa deside, nou p ap dakò, dayè se nou k ap fè pou yo. Bon, tout sa yo bon kanmenm. Se poutèt sa m te rele w m di w fòde m ka pale avè w pou m ka konnen kisa n ap fè pou timoun yo plis. M kontan sa wi cheri, men ou konnen tou. Dyalòg la bon, fò nou gen dyalòg, konnen lè nou gen de timoun n ap leve konsa, fòk nou pale pou nou konn kisa. Ou konnen m p ap gen ase de tan pou timoun yo. Ou konn sa m di w la? Antrepriz la la, fòde nou gen moun pou nou ta mete travay nan antrepriz la tou. Pafwa se mwen k ap chita ladan l. Se ke fòde timoun yo ka yon kote omwen pou nou ka eseye gen kontwòl yo kanmenm. Menm si yo fin gran vrèman vre, men fòde nou ta fè jan pou n jere timoun yo byen. Ok? Koze biznis la bay pwoblèm vrèman. Si w pa la, se mwen, si m pa la, se ou, fò nou chèche lòt moun mete nan biznis lan. Paske fò nou bay timoun yo tan nou. E y ap bezwen sa. E se nou k pou panse pou yo. Kòm nou fin pale deja, m kwè ou konprann mwen, m konprann ou tou. N ap panse sa plis toujou. Si gen lòt ide ki vini, n ap pale sa. Paske talè m te gen yon apèl m resevwa, epi m gon moun k ap tann mwen nan biznis lan deyò a. M pral diskite yon bagay avè l. N ap retounen lè m rive. Lè m vini, m ap pale avè w, oke? Ebyen dakò cheri, fè pridan deyò a, epi n a pale ak timoun yo pou nou konnen sa yo panse tou. Ebyen dakò. Ok byen? Ebyen dakò. Mèsi cheri. Pridan wi. Dakò cheri.